Rejwi nan delivrans. Jou klè, ke tout legliz Bondye rejwi nan delivrans. Depi mwen te wè tout bonte ou montre nan sali. Amou m ap chante san rete, jouk lè m ava mouri. Mouri. Seyè, n ap di w mèsi pou chak moun ki kontribye, ke w bay, pèmèt ke batèm sa, Senyè, li kapab sèvi yon benediksyon pou zòn nan e pou li menm tou, Senyè, li kapab sèvi yon ranfò. E pèmèt, Senyè, nou kwè tout sa ki pral vini kont li yo, yo kapab sèvi, Senyè, kòm yon benediksyon. Ede nou, Senyè, ke legliz, pou legliz kapab pran fòs li, pou legliz kapab kanpe nan pozisyon li, lè tout danje yo kapab rive, yo kapab kanpe ansanm avèk li. N ap mande w, Senyè, tanpri, ke Lespri ou va dirije l kounye a menm, ke Lespri ou kapab fè yon travay. Batèm k ap fèt, li rete konsa l bèbè, m pa koute sa yo di an. Ap fè mal serye. Van. Amen. Amen. Non, m pa pran van non. Van la, wi. Yo pa pran non. Bon, yo priye. Sa kapab lave peche nou, anyen pase san Jezi Kris. Sa kapab geri tout kè nou. Sa kapab lave peche, anyen pase san Jezi Kris. Sa kapab geri tout kè, anyen pase san Jezi Kris. San ki chè pase lò, li wete m nan lanmò. Nanpwen lòt ankò, anyen pase san Jezi Kris. Oh, oh. Yo etenn kamera. Yo etenn kamera. Pou padon mwen wè, anyen pase san Jezi Kris. Pou padon mwen, sa mwen wè, anyen pase san Jezi Kris. Ki chè pase lò, ki wete m nan lanmò. Nanpwen lòt sous ankò, anyen pase san Jezi Kris. Sa k peye dèt peche, anyen pase san Jezi Kris. Se pa t bon zèv mwen te fè, anyen pase san Jezi Kris. San ki chè pase lò, ki wete m nan lanmò. Nanpwen lòt sous ankò, anyen pase san Jezi Kris. E sè Ketty, paske ou deklare lafwa ou nan Jezi devan tout moun, ou rekonèt ke ou sove e ou batize. E kòm zouti ou genyen, ou genyen Labib. Ou genyen twa bagay ou bezwen fè koulye a la. Ou bezwen lapriyè, ou bezwen li Labib, epi ou bezwen temwanye lafwa ou bay lòt moun yo. Menm jan Kris te fè twa bagay, li te sove ou, li te ba w yon lòt fanmi, e konsa tou li ba w yon lòt sosyete. Kounye a ou gen twa bagay, priye, li Labib, epi konfese lafwa ou, temwanye lafwa ou bay lòt moun yo. Legliz Batis Fondamantal de la Jwa fè w kado paske ou menm ou te aksepte Jezikri, ou te batize. Sa se kado Legliz Batis de la Jwa fè w. Okay.